I don't understand, how could I be so bold? And the world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, ain't nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss you. Hello hello guys kòman nou ye mes amours jodi a nou pral fè yon ti prank pou nou nou ansanm avèk Naël. Avèk yon zanmi w zanmi nou. Jodi a nou pral prank yon zanmi nou guys e ide a pa vini de mwen menm ide a vini de Naël e kote ke l pral rele madanm yon zanmi m e bon Li jis banm ide a m poko rete sou li. Se lè map ak map konnen kòman sa m pral fè ak sa m pa pral fè. Paske ide a se li menm nap gade 2 bagay sa yo ki dèyè a la. Se la nou pral set up kamera a pou lèl vini pou nou pral fè diskisyon bagay di ke se map file koze ni li konnen. Lap chèche fi pou mari m el konnen malgre l byen avèm. On plis bagay, m panse sa pap deranje nou tou si tout fwa nou ta wè ke li repete yon lòt non, paske non nou jwe sou li a se non datis nou, kidonk li pa, paske se pa yon prank pwograme n ap fè, li gen dwa site non nou. Ok, m espere, m poko konnen kòman l ap pase, m pa konnen si prank la ap bon, si l pap byen bon, si l pap bon ou di mwen, èske l ap eksite anpil, nou poko konnen. So, nap fè intro a Dedoul la, talè la, e madanm mwen pral relel, pou nou konnen, malgre tou nou poko konnen si l disponib non. Madanm mwen pral relel pou nou konnen èske lap vini. So, nou tap fè ti intro a la, kounye a nou pral chèche, nou pral set up kamera a dèyè 2 bwat sa yo nou wè la a, pou lèl vini poul pa wè kamera a. So, nap wè a toutalè. Bye. Ok, la nou pral rele moun nan. M pa konnen si l ap vini kòm m te gentan di nou, m pa konnen si l pap vini. Men m ap rele l kanmenm. M swete ou byen jwe. M pa konnen si m ap byen jwe non. Dayè, gon limyè anlè a. M pa konnen franchman m pa ka konprann. M pa ka konprann non. Men m ap rele madan Mitchell, m ta swete li pran apèl la. Franchman, m pa konnen. Epi w ap kite kay la wi, w ap kite kay la. Alo? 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 Wi, e madanm ou pa la silvouplè? Bonswa, m pa nan tout bonswa. Madanm ou pa la? M e pa konnen m pa konnen w non, m di w m pa nan tout bagay bonswa èske An m tèlman bezwen la paske mwen menm non deblozay lakay la la si li pa vini pou l esplike m sa k pase a l pap pase konsa non franchman paske mwen menm e pa Non se pa abi. Mwen menm m panse, m panse lè Jean Yves te a konn ale lakay nou an se se kòmsi se yon bagay li konn al fè kòmsi yon senp bagay men kounye a mwen se m ta swete m jwenn madanm ou paske mwen menm m pa konnen m pa konprann sa m pa ta fèy sa m pa ta fèy sa non mwen menm. Lage kouto a nan menm wi. La wap bagay m sou lage kouto a nan menm. Lage kouto a nan menm. Ok. M pa konnen. Mwen menm, mwen menm, mwen menm ansanm avèk Jean Yves la nou 2 zòm pèdi paske l ale lakay nou. M jwenn yon nimewo ke l ap pale ansanm avè m tande se yon kouzin madanm ou sof ke pou l fin pran l ansanm avèk tout rad li yo pou l al mete yi kote kote li te chwazi bay la m pa kenbe anyen nan sa ankò. Nou tou lè 2 nou tou anben kòm se nou menm ki te fè bagay la nou mèt te vini wi nou mèt te vini paske mwen menm m pa wè dlo k pral nan diven m la paske mwen menm mwen se san k pral ye. M di lage kouto a nan menm ranje kòw bòs, ranje kòw, m pa nan griyen dan ansanm avèm ou konnen lèm leve ki moun m ye. Mwen di mwen vin vini pou vini kote m paske mwen menm m pa konprann sa l fè a menm chita la map tann li franchman se paske m pa vle al fè zen lòt bò a k fè se pa lòt bò a m debake. Ebyen, di pandan l ap soti a, epi gentan fè on vire la. Dakò. Yeah, m ap pran ri, Mitchell. Yeah, mwen m pa ka pale paske m tèlman ap ri, e prank lan ka pa byen pase wi paske mwen. Lè la madanm lan vini la, prank lan ka pa byen pase paske mwen m tèlman ap ri, m ta sipoze fè ti pale, fè ti bas anba, m pa ka, m pa. Ou gen fè figi. Ou fè bay, ou ka fè Mitchell pa pran paske m ap pale ou menm ou pa wè men. Ou te ka di Mitchell pa vini. M tèlman, m tèlman. Alo. Alo. An m poze w m wè cho konsa. Ou fè m poze m non. Wi alo. M te rele w talè e mari w m te jwenn. Mwen menm pwoblèm m genyen ou ka pou vini wi paske sa m ap sa m ap wè sa m ap tande a franchman m pa ka konprann non m pa ka konprann. M pa ka konprann ditou. Mwen menm m gen mwen m pa konnen si nou pa ka vin mete yon ola pou m konprann sa k ap fèt la trè byen mwen m gentan ranje rad mwen se swa m soti pou sa k te kòmanse fin fèt la pou l fèt. Rele w non wi. Tout moun te ka rele yon moun di bòn fèt, m pa tap janm fache pou ke yo te rele w te rele ou te di bòn fèt. Se ke se son nimewo m pa konnen. Fò w vini, ou wè si se ou wè si w pat konnen sa w te fè a vre franchman ou pa tap kite m sipliye w pou te vini konsa. Oubyen, ban m di w, si se yon prank n ap fè la, m pa pran ladan l tande, lè m di w, lè nou kalme nou la, n a di m sa n ap di a, paske m pa pran nan prank sa, paske mwen kwè nan sa m ap di a, m gentan konnen, e ma ou konnen m gen mari, pafwa w ka di se kèk bagay ou di, men m pa dwe di l, bon. Epi ou pa ou pat tande ou pat tande Se yon travay, e yon travay. Ou pat tande sa mari w te di. Ou pat tande sa mari w te di. Pa okipe l madanm mesye, se yon moun li ye, yon nimewo sou telefòn li gade wi. Pase kwochi, pase kwochi. E lakay ou l pran nimewo a e ou konn al pale plizyè fwa lòt bò ansanm avè yo. Ansanm avèk moun nan. E zanmi madanm Mitchell li ye. Paske m pa kwè Ibe ka fon bagay pou l ta mete non m devan non plis tou. Paske m pa kab sèvi Bondye pou n ap antre m nan bagay m pa konnen. M wè la, m deja sot legliz, m santi m byen kalme. Wè poutèt sa n ap di a, menm si se yon prank nou ta va fè sou mwen la, m p ap janm ekri nou youn non nou ankò sou telefòn. Oh! Men kounye a w pi fache pase m, e pa vre? Ou wè se kounye a m wè kote m gad franchman. Ebyen m ap tann ou aprè sa m ap wè m ap benyen m ap benyen ibo la oubyen sa l ye a wouj an san la. E pa bliye se nan kijan yo di nan ti pòs kwatèl la w pral chèche. Franchman, wè kon jodi dimanch lan, kot kote w konnen yo konn fèmen moun yo e lè w pral chèche m. Ou pa vini. Ou pa konn de kisa n ap pale, ou pa ka vini voye mari w paske nou youn, si nou marye youn fè, nou fè yon sèl. Nou fè yon sèl. Nou fè yon sèl. Bon mezanmi nan kisa Yoldi ap antre m la? E foul fou wi. M pa wè Yoldi toutan map felisite Yoldi di jan m renmen m apresye li. Gwo jou fèt, gwo jou fèt dèpè a wi, wè se goumen e goumen li vin mande m. E pa mwen te apresye vre. Te apresye jan if ou te fè l antre nan fanmi ou, e pa mwen te apresye vre. Franchman e pa mwen te apresye vre. Ou wè tout sa tout sa map di w rete lakay ou pa bezwen ou pa vle vini. Ou pa vle vini. Ok. Jacqueline ap vin wè Ibe, Jacqueline ap vin wè l oubyen nou youn ap vini paske pou plezi nou konn vini kounya m pa ka wè nesesite pou n ap rele Ibe, nou youn ap vini, nou youn ap vini. Kòman fè se pa Jacqueline menm ki fin. la pa menm konnen nan kisa w ap mete la. Sa k fè w pa ka vini paske w konn vini la pou plezi. Kounye a ou deja konnen nan ki nivo ou blese m, ou p ap vini. Ou deja, ebyen m ap regle Jean Hugues pou ou. Kòm se zanmi w ye aswè a, l ap mal pase. Bon, gen lè mwen deyò la. Ou p ap soti non. M p ap soti. Ou p ap soti non. M p ap soti. Ou p ap soti. Gazi koupe apèl la. Ti apèl Jacqueline. Li fache tou wi. Paske avèk rezon mwen m t ap fache tou, m pa t ka chita lakay mwen pou yo mete m nan yon zen san ke m pa konn tèt zen, m pa konn pye zen. Li M ap rele misye. Paske yo konn vin la mwen kounye a li pè. Li pè vini. Voye vwès pou li mande si l ap vini. Ou wè franchman, se kounye a m konprann. Ou wè jan Yves t ap esplike m, se kounye a m konprann. Paske nou konn vini la, non, nou konn, yo konn vini la pou dan, men imajine w pou yon bagay konsa pase, m ap tann li pou m tande avi pa l. Li pa vle vini. Nan kisa w ap mete moun yo la? Li pa vle vini, m pa konnen non. Nan sa w antre yo a m ap mete yo. Nan kisa w ap mete yo la? M byen kontan ke nou pa vle vini. Ou ja wè, moun yo pral kite lakay yo pou yo vini la. Ebyen nou ka, paske li tèlman nève, vini, vini m ka di l son prank, paske li di menm si, menm si nou di l son prank li p ap jamè kwè. Lè l vini, lè l vini nou p ap ka diskite ankò non, paske tout diskisyon ki t ap fèt nan telefòn, si l vini n ap sèlman di l son prank. Epi, n ap fini videyo a. Ban m poz videyo a, si l ap vini, n ap. Li voye yon vòys. Elena ap kriye. Silvouplè ma chérie kalme w non. Silvouplè kalme w paske m pa konn de kisa w ap pale a. M pa konn de kisa w ap pale paske talè manmi talè w ap kase bay telefòn nan men kote telefòn nan pa papa w. Diam voye l ale love. Men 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 pitit la pral lòt bò a paske mwen m pa konnen dayè depi son bagay lè m pale nan telefòn Men telefòn mwen telefòn mari m pa gen anyen m konn pale yp bon mwen m tou pale w sa vle di ke menm lè w wè w an kòlè depi w wè nou antre nou antre m nan bagay m pat ay Dios mío. Pandan l ap voye vòys la, li gen ti pitit ki tèlman nwizib tou, ke lè ti pitit la ap nwi l. Wè kisa vin e pa mwen non madan Mitchell, e pa mwen ki fè ki te pwograme prank lan non, e yo al di m wi, m tou di w sa. Ok ap ri, Mitchell ap vini. Nou pa jwenn fè a lòt fwa pase. Èk kite telefòn nan tou louvri pou nou wè lè l antre, lè l antre, si l pa wè l pa wè, si l wè, si l gentan sou men l, n ap tou di l se yon prank, men si l pa sou men l. N ap kòmanse, n ap kòmanse, n ap fè n ap fè yon ti deba tou piti ankò. Mwen m ta renmen konnen, franchman. M tèlman sezi, m sezi. M sezi mwen. M sezi mwen. Pran telefòn nan nan figi w m ap kraze. Pran telefòn nan pou w ale non. Pran telefòn nan pou w ale. Epi ay, pran telefòn nan pou w ale. Ou panse sa k te pase nan nan vèy la ap pase nan antèman? Epi ay. Pran telefòn nan pou w ale. Bravo ak dezòm pèdi aswè. Fò pou m pran telefòn nan pou w ale. Ou gen chans pou w pa soti avèk yon grenn rad ou la. Bravo. Ebyen ok. Ou mèt pale freo. Mwen. Freo. Ou mèt pale wi. Ou pa wè tout sa k ap pase ou stil kont ou stil kont ou jwa ou konnen kot ou konnen kote ou prale. Ou konnen kote ou prale. Kòmsi bon e pa ou ki te mete mèt bagay la ou parèt ou vini. Ou vini e kounya ou wè ma ou madanm ou konn vin la pou plezi e pa vre? Kounye a li fin lage m nan tchouboum, kòm se Jean-Yves ki pwograme yo afè l. Li fin lage m nan tchouboum, sa fini li pa vle vini, e pa vre? Men si li te vini tou. Sa n genyen, sa n genyen? Apre madanm ou fin pale ansanm avè l. Apre, m t ap lave pou jiskaprezan li kite m kite lave a. Kan fini, m jwenn li avèk on apèl, on kantite mesaj. Lè m mande kiyès, on kouzin madanm ou, e anndan kote madanm ou ye te pran, li pran ba e apèl la. E yo rankontre plizyè fwa. Yo rankontre plizyè fwa. Ki kote? Donk te mete w chita ki te rakonte w bagay sa? Nou te mete m chita ki te rakonte m bagay sa. Ebyen pran m pou grimas lan. Pandan lè w fè moun nan soti lakay li pou gremesi pou gremesi. Nou pa, guys, nou pa jwenn pè a, nou pran pastè a, madanm ay pa vini. Madanm li se pi smart pase l, li te gentan sou men l. E sa k fè madanm nan pa vini an menm? Li di sispèk nan kini. Mwen pa mwen pa ka Yves manke, li pa, madanm ou ta vini, Yves manke. Li rete tankou son moun ki pa egziste malgre l ap. M manke, bon moun nan tande jan jan w ap bèbè nan telefòn sa la. Si w wè l, ou nan telefòn ou nan bagay l konsa. Lavi sa bon, li konnen w sou presyon. E sa k fè l pa vini an? Li di jan li santi w sou presyon la. Se envite l ap envite, l ap envite wi. Sa byen wi, li parèt nan prank lan wi. E chita m chita, e m ap gade m ap gade yon bagay, li di m an nou prank madan Michel. Epi li pwograme prank li. Mwen. Kounye a la pa okipe m. Soti m ap soti la. Ou wè? Soti malere ap soti soti l wi. Kounye a lòt anmèdan an vin fè, vin fè, vin fè, wè kòman l syè. Antouka guys, prank la gentan twò long. Ah, ok, men n ap prank kanmenm, pa N ap prank kanmenm, menm si se lakay nou. An nou fèmen prank lan, nou pa jwenn pè a, nou pran pastè a. Madanm ni pa vini. Madanm ni pa vini, so. Nou. Frè a vini, li slow, li pa menm konn de kisa n ap pale. Petèt, li te gentan tande diskisyon nan telefòn nan. E kounye a la, li vin jwenn n ap fè diskisyon ankò, li oblije l slow, l ap pran sans li pou l tande kisa n ap pale de li a. Men domaj, m pa t ka kenbe ankò, m te oblije di l son prank. E antouka. Imajine m pral imajine kouman m pral retire kouto a nan men l la. Antouka guys, m swete. Antouka, si son, ou t ap gentan jwenn de moun sa yo sou de ran. Paske yo pa t ap kalme konsa. Antouka m swete nou renmen prank lan guys. N ap fèmen, n ap fèmen prank lan. E si w te renmen prank lan, wa di sa w te renmen ladan l, sa w pa t renmen ladan l. Nou t ap prank. Moun nou te prepare pou li a, li pa vini, nou te gentan di w nou pa konnen si l ap vini, men l pa t ka vini, l voye mari l kanmenm. Kòm yo marye. Se de moun ki fè yon sèl, paske yo marye, bon kanmenm. M espere ke n ap satisfè. E mèsi a tout moun ki pral gade prank lan. Mèsi. E a la prochèn. Bye.